Mes bien-aimés frères et sœurs et amis auditeurs de Matinée Spirituelle, maten an, konsèy mwen gen pou nou se 5 zanmi ke ou dwe genyen nan vi w aprè Jezi Kris. 5 zanmi sa yo, dènye a se li menm ki pli enpòtan. Pou kòmanse, premye a, fòk se yon moun ki toujou la pou l ba w verite, menm si ke verite a ka blese w. Men, omwen fò moun sa kapab onèt avè w, epi pou l anpeche w bay pwòp tèt ou manti. Dezyèm nan se yon moun ki ap toujou kanpe bò kote w nan bon e lè movè moman. Moun sa ap soutni w, l ap ede w travèse de moman difisil. E an menm tan moun sa ap pataje kè kontan avèk reyisit ou avèk ou. Twazyèm nan, se kèlken k ap ede w pou w pa rete twò serye tout tan, pou w pa move, pou karaktè w toujou mare. Non, moun sa ap toujou la pou l fè ou ri. Menm lè ke ou pa anvi ri, men moun sa ap toujou raple w enpòtans pou pwofite chak enstan nan vi w. Katriyèm nan, se kèlken ki konnen pwojè w, ki konn sekrè w, k ap soutni w, epi ki p ap janm devwale vi prive w ak pèsonn. Moun sa s on moun k ap yon konfidant pou ou, s on moun w ap ka fè konfyans e ki ap kanpe avè w pou l ede w nan objektif ou san ke ou pa pral nan gon krentif pou pè li pou l pa trayi w. S on moun ke ou bezwen pou w fè konfyans. Senkyèm nan ki pli enpòtan an, se kèlken k ap renmen w toutan. S on moun ki toujou renmen w e menm lè ou menm ou pa renmen pwòp tèt ou. Ki trè difisil wi, paske se sèl Jezi Kris ki renmen ou san kondisyon jiska lafen. Se trè ra pou jwenn yon moun konsa apa de Jezi Kris. Men, li egziste. Menm lè w pa renmen tèt ou, moun sa ap kè pou ou. L ap renmen w. Moun sa l ap aksepte w pou jan de moun ou ye a. Se pa pou sa w ye a non, men pou jan de moun ou ye a. L ap aksepte tout defo w, tout kalite w. E menm lè ke ou mal aji, l ap tolere w. Se avèk ti konsèy sa yo m kite nou jodi a. Ke Bondye beni w.